Bonjou, bonswa timoun, kòman nou ye, sa k ap fèt, èske nou anfòm? Bon, se jan n ap gade tit videyo an, kòman nou kapab re-abòne avèk yon moun ki te abòne avèk chanèl nou ki dezabòne? Anpil moun ap plenyen sou sa e anpil moun potko ka jwenn solisyon pou sa. Ebyen, DJ Fredo Mix pote nouvèl lan pou nou, kòman nou kapab fè l. Li trè enpòtan, so n ap al antre nan videyo an pou n kapab aprann kòman pou n re-abòne avèk yon moun ki te abòne ki dezabòne. Mezanmi, so li trè bèl. Dezyèm opsyon ke nou pote pou ou, nou pote kòman ou kapab bay WhatsApp Messenger ou koulè. Mezanmi, so sa trè enpòtan. Pa bliye abòne avèk chanèl lan silvouplè, epi like. N ap retounen aprè poz lan. Bonjou, bonswa. Hey, kòman nou ye timoun? Sa k ap fèt? M panse depi nou tande vokal la, nou deja wè kiyès. But se DJ Fredo Mix ki pote yon trè bèl bagay pou nou. Kote l ke l te vle remèsye chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl li an. Men li pa t jwenn yon chans pou l te kapab jwenn tout moun sa yo. Men li pote yon videyo pou yo k ap esplike yo kòman yo kapab re-abòne ak yon moun ki te abòne avèk yo ki dezabòne. Dezyèm titoryèl la, kòman ou kapab bay WhatsApp Messenger w. Depi w gen WhatsApp Messenger, ou kapab bay koulè menm jan ak WhatsApp JB. Trè bèl, trè bèl. Se de bagay sa yo mwen pote pou ou. Answit tou, apre videyo sa, n ap pote pi bèl bagay pou ou toujou, men ann swiv. Premye bagay w ap fè, w ap prale sou Play Store. Nan ba de rechèch lan, w ap make Chrome. W ap voye l ale. Kòm mwen menm mwen te genyen l deja, m senp p ap desann li, men ou menm si w te genyen l, telechaje l. N ap prale sou Chrome. Nan ba de rechèch lan, w ap ekri www.youtube youtube.com. Ok, nou kapab remake la, n ap wè. Ok, youtube.com. So, timoun, swiv. Swiv ansanm avè m. Kite l mache, timoun. L ap mache, timoun. L ap mache, timoun. Kite l mache. Kite l mache, timoun, ann swiv. Kite l mache, timoun, kite l mache, l ap mache, timoun. Kite l mache. Pa bliye, si w potko abòne avèk chanèl lan, men kòman pou w abòne. Kite l mache, timoun, kite l mache, l ap mache. Se jis m pa vle pran anpil tan pou m montre nou sa m ap fè an, paske se de titoryèl yo ye, e ki trè enpòtan, ki trè bèl. Paske souvan, mwen toujou ap fè rankont ak moun k ap esplike m kèlke choz, yo fin fè kèlke abòne avèk yon moun, annapre moun nan al dezabòne. Jodi a m pote pou ou kòman ou kapab re-abòne ak moun sa, paske souvan moun yo gen koutim sa vrèman. Ok, li fin mache. Silvouplè, n ap prale sou 3 ti pwen an. Sa, 3 ti pwen an. Lè w rive la, w ap pase dwèt ou, w ap voye l sou vèsyon òdinatè. Kòm pa m nan te deja sou vèsyon òdinatè, m just kite l, m fè back. Ok. Kounye a la, ou prale sou pwofil YouTube ou an. W ap mennen, w ap peze sa. W ap peze l. L ap mache, timoun. Kite l mache. Paske bagay yo se pasyans, timoun. Kite l mache. Kite l mache. Pa bliye, ban nou yon like. Se sèl fason ou kapab ede nou. Kite l mache, timoun. Sanble l p ap mache e refè m refè l ankò. Kite l mache, timoun. Ok, men li ban m entèfas la konsa. Men mwen menm sa k plis enterese m, se YouTube Studio. Senpman se li t enterese m, m ap peze l. Kite l mache, se jis m pa bezwen pran anpil minit pou m moutre nou sa ke m bezwen moutre nou an. Apre opsyon sa, pa bliye n ap al moutre w kòman pou bay WhatsApp Messenger koulè trè fasil. Silvouplè pa bliye abòne avèk chanèl lan, pa neglije ban nou yon like. Ok. Li ban nou entèfas la konsa. Sa ke nou gen pou n fè, silvouplè, tande byen wi, kite l fin mache paske l poko fin mache. Ok, la li ban m entèfas mwen an trè byen, trè byen. La nou kapab remake mwen genyen 1062 abòne. 1062 moun ki abòne avè m. Nan 1062 grenn abòne sa, mwen pral chèche. konbyen moun ki te ban m yon grenn abòne oubyen ki te fè abòne pou mwen ki dezabòne. Paske depi w dezabòne m ap re abòne w ankò ki se trè fasil. Premyeman, ban m bay yon ti grandi. N ap prale, ok, n ap swiv flèch lan. N ap prale sou flèch lan. Men ni, n ap peze l. Li make bèl todo, n ap peze l. Kite l moute timoun, l ap moute, kite l moute. Ok. Lè l fin moute timoun, l ap ban nou entèfas la konsa. Pandan l ban nou entèfas la konsa, e nou konnen nan yon ane pote 365 jou, so n ap peze l. Kounye a la nou pral mete sou 365 jou. So n ap peze l timoun. Ok. Lè nou fin peze l timoun, n ap prale sou ti flèch tèt anba sa, n ap peze l. Kounye a la, lè w fin peze l, kisa w gen pou fè? N ap peze sa ki make 50 lan. Li ba w li, li wè l make 10, 30, 50. N ap peze 50 lan. 50 lan, just kite l mache. Ok. Li moute entèfas la konsa ban mwen. La ou kapab remake ki moun ki te abòne avè w, ki moun ki te dezabòne avè w, ki moun ki te abòne, ki moun ki te reyabòne. Ou menm pou reyabòne yo trè fasil, trè fasil. So, ann swiv timoun. N ap pase dwèt nou. N ap pase dwèt nou moute. Bon, la nou kapab remake mwen menm pa gen moun ki abòne avè m ki dezabòne. Paske, bon, byen petèt m pa kwè yon moun t ap pèmèt pou l te fè sa. Paske, imedyatman ou te dezabòne, mwen t ap al reyabòne w. Men si toutfwa moun nan abòne avè w, li dezabòne, men kòman n ap wè l remake. Ban m fè egzanp lan sou nenpòt nan moun sa yo la pou w kapab wè. M ap peze nenpòt nan yo. Depi m peze ok, wè la, n ap wè l parèt konsa. Pandansetan nou wè l parèt konsa, sa vle di moun sa li te abòne avè w, li dezabòne. Ou konprann mwen? Se konsa l ap parèt. Kounye a ou menm si w ta bezwen pou w abòne moun sa, w ap senpleman ale, ou abòne l. Ou peze l ankò, wè, abòne. Ou pral gade, ou pral wè tou ble. Menm jan avèk lòt la, se trè fasil timoun. Kite l mache, so nou konnen depi entènèt la lan, se konsa l ap moute. Nou wè? Li moute trè fasil, trè fasil timoun. Trè fasil, trè fasil. Se sa m te pote pou nou. Se sa ke m te pote pou nou avèk dezyèm nan ki se kòman w ka bay WhatsApp Messenger w koulè, menm jan ak WhatsApp GB. Si toutfwa w renmen ide a, ban m tou pase montre w li. N ap fè back. N ap fè back. Ok, m ap tonbe l nèt. M tonbe l nèt pou m kapab al fè sa trè fasil. Ok timoun, lè w rive la, ou menm ou pral chèche WhatsApp ou an, depan kote WhatsApp ou an ye a. Mwen menm WhatsApp pa m nan se la l ye, m pral chèche l. Kite l mache timoun. Ok, n ap peze sa. WhatsApp. Ok, WhatsApp moute timoun. Ou wè kòman WhatsApp la moute? Li moute konsa. Ok, li moute konsa. Epi, n ap prale sou 3 ti pwen an. Kote nou wè flèch lan fèt lan, n ap prale sou 3 ti pwen an. Ok, n ap prale nan ajuste. Si telefòn ou an an fransè, l ap make paramèt, men pa m nan an espanyòl, li make ajuste. Ok, lè l fin ba w afich lan konsa, w ap prale sou chat. Telefòn nan la tou, l ap make chat konsa tou. Konprann? W ap peze chat. Lè w fin peze chat, zanmi m, so se trè fasil, trè fasil. Pa neglije bay videyo a yon like si w renmen videyo a. Pa neglije pataje l si w renmen l. Mèsi zanmi m paske w gentan like, m renmen sa. E w ap peze kote nou wè ti chema ki fèt, fò ta di se paramèt lan, men li make pantalla an espanyòl. So, n ap peze l. Ok, li ban nou 2 opsyon la. Ki 2 opsyon yo ye? Premye opsyon an, se koulè WhatsApp la te genyen an. Koulè WhatsApp la te vini an, ki se koulè blanch lan. Nou pral retire koulè blanch lan, n ap mete l sou yon lòt koulè ke nou vle. Ok, mwen menm, sa m gen pou m fè, premye a make claro, dezyèm lan make oscuro. Ok, n ap peze oscuro. N ap prale nan ok. La nou kapab remake WhatsApp mwen gentan gen yon lòt koulè. N ap fè back toujou pou n kapab al verifye trè byen. La nou kapab remake WhatsApp mwen gen yon lòt koulè ki trè bèl, trè bèl. Nou wè? Trè bèl koulè. Yon trè bèl koulè. Si n te kapab di ok men Fredo, m pral voye yon mesaj ba Fredo. N ap wè kòman l moute, nou wè? Egzanp. M ap voye yon mesaj bay Fredo, kite l moute timoun. Ok. Ok, ok, egzanp si m ta vle voye yon SMS, m ap voye nenpòt bagay paske mwen se yon egzanp m ap montre nou. Nou wè? L ale trè byen, trè bèl. Nou wè jan l parèt? Nou wè jan ekriti lòt moun te voye pou mwen kòman l parèt? Mwen timoun se konsa. So se konsa n ap fè l trè bèl, trè bèl sa. Epi se sa ke m te pote pou nou. Pa bliye, si w ta bezwen konnen plis enfòmasyon, kite yon kòmantè e n ap reponn ou back touswit. E si toutfwa, pa bliye nan dezyèm videyo n ap pote pou ou, n ap montre w kòman ou kapab retire reklam anba videyo. Paske lè yon moun poste yon videyo ou pran l ou reposte, YouTube ap ba w dwa dotè, l ap remake, l ap di videyo sa gen mèt deja. Ebyen ou menm ki pa ta renmen pou li di videyo sa gen mèt, pandan l di l, w ap tou retire l, se trè fasil, trè fasil. Pa bliye abòne, voye l sou tout pou w kapab resevwa lè m ap lage videyo a, trè fasil. Lè w abòne, ou voye l sou tout, YouTube ap frape pòt kay ou kou! Fredo Mix la gen yon videyo trè bèl, al gade l. Se la nou t ap kite w. Bye bye.